Salut tout moun, kòman tout moun ye jodi a? M espere tout moun anfòm, m espere ke tout moun byen, m espere ke tout moun ap degaje yo jan yo sipoze degaje yo. Jan nou konnen deja, non an se Fann Fab, Fabela Fab, sou tout rezo sosyo yo. Si w ta renmen vizite m sou Instagram, Facebook, kèlkeswa kote an, sou TikTok, se yon sèl non pou klike, se Fann Fab, Fabela Fab. Nou konnen kè m toujou kontan, menm si gen de bagay k ap pase nan vi w, ke w pa ta sipoze kontan, but ou oblije pase tout bagay pa dèyè, paske w konn bagay sa yo se yon van yo ye, se pase y ap pase. Kounye a w kite yo pase, epi ou menm pou move on. Èske w konprann sa m di w lan? So, yeah, depi m ap fè videyo, of course kè m kontan, kè m toujou kontan, paske m konnen m pral fè yon ti pale ansanm avèk nou, e m konnen nou toujou pran sa m di yo an konsiderasyon. Yeah, bebe anfòm, bebe trè byen gras a Dye. Tout check-up fèt, doktè di l anfòm, doktè di l ap byen devlope, so kè m kontan. E sa k fè kè m kontan nan moman an sèlman. Anmwe, e sa, yeah, se sa k fè kè m kontan nan moman an sèlman. Pase, depi m al ka doktè yo di m anfòm, mwen menm menm si m pa byen, m ok, m pa gen pwoblèm avèk sa. Yeah, so, jan m di nou deja, m renmen vini pou m fè ti pale ansanm avèk nou. E nou konn non an, se Fann Fab, Fabela Fab. E Janti voye salye nou tou. M ka konprann chak jou m ap di sa, m ap di li voye salye nou, but li pa janm ka nan videyo. Se paske nou pa ret menm kote, ok? Nou pa ret menm kote. Chak lè m ap fè videyo yo, li pa ka bò kote m. Bon, m espere lè m akouche, gen dwa se li menm ki pral kenbe videyo yo. Oubyen konsa tou, menm si m akouche, m gen dwa kontinye fè videyo yo, ok? But m poko konnen kisa k ap fèt. Brèf, sa k mennen m jodi an la, ou konnen, m te di nou chak semèn m ap pot konsèy pou nou e chak semèn m ap fè sa, pou nou toujou gen yon konsèy pou tout semèn nan pou nou ka aprann de li. Jodi an, sa konsèy ki mennen m la, konsèy ke m gen pou nou jodi an, se pè sa nou fè, pè sa nou fè, pa pè sa n pa fè. M pa ke bliye e slogan sa yo, ti bagay, ti pwovèb sa yo, men gen de lè, lè yo nan tèt ou oblije retounen avèk yo. Se pè sa w fè, pa pè sa w pa fè. Kisa m vle di pa la? W ap toujou jwenn moun k ap di men sa w fè, ke w pa fè. W ap toujou gen, w ap toujou jwenn moun k ap di men sa w di, ke w pa di. But, konsèy ke m gen pou ou jodi an, pa kite bagay sa yo pote w ale. Pa kite bagay sa yo desann ou. Pa kite bagay sa yo plen tèt ou nan yon fason menm nan nwit pou w pa ka dòmi. Paske si w rive nan yon moman w kite sa moun ap di w di, sa moun ap di w fè, ke w konnen w pa fè, e fè w pa ka dòmi lannwit, ou gen dwa rive yon moman w pèdi tèt ou. E pèdi tèt ou moun nan li menm ap ret avèk tout tèt li. Pase toutotan w ap viv sou tè w ap toujou jwenn moun ap di sa w pa di. Moun ap di w fè sa w pa fè. So, konsèy ke m gen pou nou jodi an se met tèt nou sou zepòl nou, kenbe tèt nou dwat. Menm si yon moun ap di, ap fè, ap di nou sa nou, ap di ke nou fè sa n pa fè, kontinye avanse avèk vi an. Paske w ap viv sou tè a. Toutotan w ap viv sou tè a, w ap toujou jwenn bagay sa yo. Dèfwa, e pwòp fanmi w ap fè sa. Dèfwa, pwòp moun ou nan relasyon ansanm avè l lan ap fè sa. Dèfwa, ou konn wè pwòp fanmi w oubyen yon moun ou nan relasyon ansanm avèk li, oubyen yon moun ou pwòch ansanm avèk li. Se li menm menm k ap fè moun pou ou, k ap di w men sa w fè, pandansetan ou menm ou konnen nan ou menm, ou konnen w pa fè l. Se li menm menm, se moun sa menm ki chwazi pou l di men sa w di, pandansetan ou menm ou konnen w pa janm di bagay konsa. Ou menm sa w pral fè, w pral fè diskisyon ak moun sa? Non! Ou wè si w fè diskisyon avè l, ou ba l valè a sa l di an. Ou wè lè moun nan di yon bagay ou pa fè, lè moun nan di yon bagay ou fè ke ou konnen w pa fè, yon bagay ou di ke ou konnen w pa di, ou mete tèt ou dwat, ou kenbe tèt ou sou zepòl ou, ou pa reponn, ou pa fè bri. Ou kite moun nan sa k lan tèt li an. Pase sa k lan tèt li an, li panse li menm, li pral mete l lan tèt ou. Pou l fatige w ansanm avèk li. Epi, ou menm menm, jan w reyaji an, jan w pa okipe l lan, jan w pa di l anyen an, tout bagay yo ret lan tèt li, epi li menm tèt li rete konsa. Tèt li ap fè, ou konprann, tèt li ap pran van, paske Valè w ta sipoze ba li a tout sa l ap di ke w pa di, a tout sa l ap di w fè ke w pa fè, valè w ta sipoze bay moun sa, ou pa ba li l kounye a, tout bagay sa yo ret lan tèt li. Y ap bouyi lan tèt li. La, y ap, y ap, m pa konnen, y ap fè yon bagay lan tèt li. Lè konsa ou menm ou pa bay tèt ou pwoblèm. Ou relax paske ou konnen ou pa di l, ou konnen ou pa fè l. Mwen menm se sèl pwoblèm ke m pa genyen. Yon moun ou gen dwa gen tout pwoblèm avè m. Ou wè si w di Fabiola, ou fè tèl bagay la. M konnen m fè l, m ap di w wi m fè l. Wi m di l. Bon ou wè si w di m yon bagay ou wè m annik gade w m ri, oubyen m pran yon lòt sijè ansanm avèk ou, se paske m pa fè l. M pa fè l, e m pa vle, m pa vle ba w yon wout pou panse ke m fè l. Yon moun ou gen dwa ekri m yon tèks la epi m pa okipe w. Olye pou m ta di, pou m ta fè w yon repons nan sa k nan tèks yo, mwen di w yon lòt bagay. E pa paske m pa wè tèks la, e pa paske m pa konprann sa w di nan tèks la. Men se paske l pa regade m, paske mwen menm mwen konnen mwen inosan de sa k pale nan tèks la. I don't care. I do not care. Si gen yon moun, si gen yon moun k ap care de sa moun ap di sou yo, li pa mwen menm. Paske mwen menm m pa viv pou moun. M pa viv pou moun, men pa moun ki ban m manje, se pa moun ki ban m bwè. Kèlkeswa moun nan. Ok? Yo pa konn kòman m manje, yo pa konn kòman m bwè, yo pa konn kòman m met rad sou mwen. So, si w vle ouvè bouch ou, w ap di men sa m fè ke m pa fè, men sa m di ke m pa di. Go ahead, do it. Se tan w genyen. So just do it. I don't have time for that. M gen plis bagay pou m regle a vi m, m gen, m gen, m gen yon vizyon, m gen yon kote m vle ale, m gen yon kote m vle rive. So m p ap kite okenn moun pran m l ap fè m, l ap ralan, l ap, l ap rale m. Pandan mwen menm m ap avanse, li menm l ap rale m dèyè. Non! Kèlkeswa moun li ye an. E m toujou ale lwen pou m di menm pwòp pitit mwen m p ap kite w rale m dèyè. Non! Pase m gen yon vizyon, m gen yon kote m prale, m gen yon kote m vle rive. Ok, m gon kote m prale, m gon kote m vle rive. Anpil dè fwa ou konn panse ke ou bezwen yon moun pou fè wout la pou w ale kote w prale a. But se pa vre, ou pa bezwen moun. Paske anpil dè fwa moun ke w pran, li pa ka konprann ke w gon vizyon. Li pa ka konprann ke w gon kote w bezwen ale, gon kote w bezwen rive. Si moun nan pa ka konprann sa, li pa ka ede w fè wout lan. Èske w konprann sa m di w la? So pa kite sa moun ap di sou ou demantalize w. Bondye ba w may, Bondye ba w brenn nan, se pou panse. Gen moun ki gen brenn nan, li jis gen tèt la, li gen brenn nan, but li pa panse ansanm avèk li. Konsèy ke m gen pou nou jodi a, se pou nou panse. Lè yon moun di nou di sa nou pa di oubyen fè sa nou pa fè, se pou nou panse. Oubyen lè yon lòt moun rele nou di entèl ap pale sou li, men sa entèl di sou nou, men sa entèl, se pou nou panse. Si se pwòp fanmi w, se pou di non entèl, m abitye a entèl, entèl p ap di sa. Entèl p ap fè sa. Excuse me. Ok? Se pou kanpe nan vizaj moun nan pou demanti moun nan di entèl p ap fè sa. Paske w konn kiyès ki gen nan ou gen nan men w lan. Anpil dèfwa gen dwa se yon erè pou plede pou yon moun. Paske w konn panse ou konnen kiyès ou gen bò kote w oubyen si e nan relasyon ou konn kiyès ou gen nan men w lan epi w pa konn mwatye nan moun nan. Epi ou menm menm ka fè erè yon moun vini di w yon bagay ou plede pou moun nan epi demen si Dye ve se ou menm ki wè l. Kounya la ou te konn mache konsa, kounya w pral mache konsa. Paske w te plede pou moun sa. Ok, anpil dèfwa w plede pou yon moun se yon erè li ye. But anpil dèfwa tou, si w konn moun, si w vrèman konn moun ke w gen nan men w lan, si yon moun vin di w yon bagay de moun sa, li di w entèl di tèl bagay, w ap di non, entèl p ap di sa. Mwen menm se nan, m kwè anpil nan kou sa, si m konn panse m konn yon moun, epi M fè sa menm a pwòp papa m, epi papa m rele m di m yon bagay, epi m di papi, non entèl pa fè m sa. Paske m konn kiyès entèl ye, li p ap fè m sa. Epi jodi, epi pi devan, se mwen menm k ap mache tèt atè devan papa m oubyen devan yon moun ki te di m men sa entèl di, epi mwen menm m te plede pou li. Ou konprann sa m di w? Sa rive nan vi an. Ou ka ap mache tèt atè e pou yon ti moman. E pa pou toutan. Èske w konprann sa m di w la? But, m still gen konsèy lan pou nou. Pa kite moun demantalize nou, fè nou panse, fè nou pa ka dòmi akoz de sa l ap di nou di ke n pa di, akoz de sa l ap di nou fè ke n pa fè. So toujou konnen ou gen tèt ou sou zepòl ou. Toujou konn kiyès ou ye. Se yon sèl moun pou panse si moun sa panse yon bagay de ou, ou konnen lavi fini se Bondye nan syèl la. Apre sa, kèlkeswa moun parèy ou k ap viv sou tè a, ki panse yon bagay de ou, ki panse ke ou fè yon bagay ke ou pa fè, ou di yon bagay ke ou pa di, li panse l, kite l panse l, kite l avè l. Pa fè diskisyon avè l. Pa rale kòd avèk li. Kite l avèk sa k nan tèt li an. Olye pou l domine w, se moun sa l ap domine. Li p ap domine w. Ou sonje sa m di w lan? So se konsèy sa m gen pou nou. Toujou kenbe tèt nou sou zepòl nou. Pa kite moun demantalize nou. Pè sa nou fè, pa pè sa n pa fè. Paske se konsa vi an ye. Ok? Se sa m te pou nou, pote pou nou jodi a. Li pa anpil. Li pa anpil pale, but m espere ke n ap jwenn de twa bagay ladan li, la nan sa m di yo, e n ap pran nòt de sa. Pou nou konnen m renmen nou anpil, m apresye nou, e m renmen sipò ke nou ban mwen. Toujou rete branche, n ap toujou jwenn ti videyo sa yo, ok? Chak semèn, m ap pote yon videyo pou nou, kèlkeswa lè m pa, depi m pa malad, depi m ka pale, m ap pote yon videyo pou nou. E m espere ke nou toujou satisfè, nou toujou jwenn sa nou bezwen nan videyo yo. Nou konn sa li ye deja, se te Fann Fab Fabela Fab. Ok? Yeah! Se te Fann Fab Fabela Fab sou tout rezo sosyo yo. So, m renmen nou anpil. Pase yon bòn semèn. Love you all guys. Thank you. Pa bliye abòne, pataje, epi like. Kite kòmantè nou pou nou di m sa nou panse. Epi mwen menm pou m ka fè travay la avanse. Ok? Bye bye. Bye.